Bonjour fanatik Dany fans yo, bonjour fanatik Ricardo Nelson, bonjour fanatik Fednaelle François. Jodi a mwen vini ansanm avèk yon lòt ti video pou nou. Sa se vrèman zen an, kote ke mwen konnen nou tout ap ret tann zen sa. Ebyen ok dakò mwen pote zen sa pou nou fanatik mwen yo, zanmi mwen yo, fanmi mwen yo, cheri doudou mwen yo, mwen pote zen sa pou nou. Zen sa se yon zen ki pèdi rival. So, mwen pa rete rann kont poukisa ke maji sa fè Ricardo Nelson monte pou li lapide Fedna nan yon live. Sa vrèman wont, sa se vrèman yon wonte ke li ye mes chers amours. E avan mwen kite nou tande live sa, mwen ap di nou tout mèsi avèk ou menm ki te deja abòne ansanm avèk chanèl la, e ou menm ki pral abòne aprè lè w fin tande ti tèt zen sa. Epi, mwen kite espas kòmantè a pou ou, pou w kapab di kisa w panse de zen sa, de live sa Ricardo Nelson monte li fè pou li kapab lapide Fednaelle ansanm avèk fanm ni an, ansanm avèk fanmi fanm ni an, ki pran tèt li, ki monte tèt li pou l fè jan de stupid live sa. Ebyen ok dakò mes chers amours, mwen pral fè nou tande live la, ann branche. Men bagay, men bagay, men gade se yonn pa yonn w ap wè n ap epapiye. N ap epapiye, w pral sezi wè sa k pral gen la. Pral gen zen, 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 pral gen zen. Just pa anmède m. Fedna gen vi l, mwen gen vi m. Ok? Nou pat ka viv ansanm ankò, nou tou lè de kanpe, nou konnen nou pat ka viv ansanm ankò. Sa fè plis de ane ke mwen m pa avèk ou, nou pa an lyezon ankò. M te toujou rete an bon relasyon ansanm avèk ou. M te konn jwe nan feyton ansanm avèk ou, piblik la pat konn sa. Ok? M konn jwe nan feyton, piblik la pat konn sa. Ou te konn jwe nan maryaj, m pat janm nan relasyon ansanm avèk ou ankò. Se paske m konnen manman pitit ou, mwen manman pitit mwen ke w ye. M gen respè pou ou, nou youn gen respè pou lòt. Nou kontinye jwenn fè bagay la pwofesyonèl. Men w vire bagay la kounye a yon sans ki pa pwofesyonèl. Ou vire bagay la ankò, ou fè kòmsi m vin papa, kòm papa pitit ou, ok? W ap trete m de chyen, de masisi, ok? De vòlè, de dyòl santi, mwen m pa janm konn monte sou rezo m ap trete w mal. Tout manti w ap fè sou mwen, w ap fè pòs, w ap di konsa w mèt, men Strong di sesi, Strong di sela, Strong di bagay. Fedna, si m t anvi di w yon bagay, m t ap kanpe nan figi w m di l. M t ap monte sou rezo m di l, san ke m pa bezwen kache. M pa pral kache anyen pou ou, ok? Sa ke m ap di w. Sa ke mwen menm map di nan pati sa Strong, si jounen jodi a Fednaelle jourew djòl santi sesi sela, se paske ou enève li menm ansanm avèk tout fanm ou an, fòk ou ka konnen sa. Dayè, se pa ou menm ki kite Fedna, se Fedna ki kitew. Si w anmèdel, ou te fè yon pòs kote w te mandel eskiz poul te ka retounen ansanm avèk ou, li pa bezwen w ankò, Kounye an si ke ou kapab kontre ansanm avèk fanm sa ki se te yon zanmi ki te konn jwe ansanm avèk li, kounye an ki vin sòti pèsekisyon pou li ansanm a tout fanmi, se fòk li menm pou l ka kanpe pou l pale ansanm avè w. Mwen m ap mande èske Fednaelle pa gen fanmi? Sèlman, lè w ap trete moun, w ap di moun konsa ou ap pran pòz ou ou sent ou pa sent vre, paske lè m t avè w te gen nèg. Lè w t ansent pou mwen, m te chache djòb pou ou nan paryaj pa m, ou te pran nèg nan paryaj pa m nan. Èske w konprann? M pa t janm pale de sa. Ou te pran nèg, ou konn trè byen de ki nèg m ap pale a. Ok? Ou t avèk Kino, kounye a ou pa ka vin montre w ap vin pran pòz ke se ou ki sent, bagay sa yo. M pa t pran w vyèj. Ou te gentan pèdi deja, ou te gen nèg deja, ou t ap woule plizyè nèg deja, Fedna. Ou pa ka vin pran pòz kounye a la se ou ki sent, se ou ki tout bagay. Se ap chak. Gad jan Ricardo Nelson koken rizye kòm yon gason. Kisa ki a fè w ap depale jounen jodi a la? Mwen ta renmen konn kisa ki koz w ap depale jounen jodi a la? Bon nan yon live nan nan show kòman rele Loveny Myrtus ou te kanpe avèk bèk ou ou te di konsa ke se ou menm ki te pèdi Fednaelle epi pou jounen jodi a la pou di konsa ke oh pat pran Fednaelle vyèj a ki wont a ki wonte w kanpe ou di yon bagay konsa? Moun ka fè erè nan vi a men ou pa konn fè erè tou ok ou pa konn fè erè tou konbyen moun kap monte kap voye moun bouzen sou youtube ki pa bouzen tou konbyen fanm ki pa bouzen tou hein konbyen nèg kap voye nèg sanzave vakabon ki pa konn koupe mennaj zanmi yo tou nou tout la nap pede rete oh wi se mwen ki pa bon mwen ki pa bon wi m konnen m pa bon wi tout moun konnen m pa bon m konnen m pa bon wi sa m fè pou sa ok gen moun ki bon gen moun ki bon li ekri nan bib la pa gen moun ki bon non moun ki konnen l pa koupab la voye premyè pyè a se sa pou nou fè tout moun ap voye moun bouzen m wè mwen ki pa aktris kap voye lòt aktris bouzen. Moun yo men e pa sa w vle ok kounya la nap jere l nan fason ke w vle nou jere l la ok ou vle jere l an zen nap jere l an zen ok cheri. Menm Ricardo sa. nou tande k ap trete. Franchman la Ricardo Nelson ou san pudeur ou pa gen valè Ricardo Nelson ti bagay sa ke wap fè a la pa sanble ou pase ke ou menm ankò ou te kanpe nan yon live ou te di konsa ke se ou menm ki pèdi Fednaelle kisa ki pran w jounen jodi a la pou w di konsa ke Oh se pa ou te pèdi Fednaelle ou te pran Fednaelle a tout nèg ou so kounya wap bay manti la èske se paske fanmi fanm ou yo ansanm avèk ou ki fè ke ou rete di se pa ou te pèdi Fednaelle franchman la se paske ou wè Fednaelle pa gen fanmi li pa genyen oken moun ki te ka defann li nan tout soti sa ou kanpe ou ap di an ligne nan kòm yon papa pitit ke ou di wi mwen konsyan kem se papa pitit ou so kounya la epi lè fini pou kanpe nan yon live menm si ke ou ta gen yon maji nan dèyèw menm ke ou ta gen yon fanm ki ta pousew ki ta al fè w fè yon live konsa pou ap denigre yon manman pitit ou kòm ou di ou renmen kòm manman pitit ebyen se manti ke ou fè ou pa pyès renmen Fednaelle kòm manman pitit li vre Ou son gason san valè, ou son gason san pidè. E ou wè live sa ou kanpe ou fè a la, wap jwenn gen moun ki ti sousou kap kanpe ansanm avèk ou, kap repete menm sotiz ke yap baw valè ansanm avèk sa wap fè a. Wè se nòmal ou gen dwa jwenn yon vakabon parèy ou asepte ansanm avèk sa. Epi tou Fednaelle li menm li gen dwa jwenn yon vakabòn parèy li ki kapab asepte ansanm avèk sa Strong ap di an. Men, kòm nou menm ki sou rezo sosyo yo ki konnen ke kòman yon relasyon te ye, yon relasyon fonde, kòm jan yon relasyon tout moun ta renmen rete ansanm avèk manman pitit yo, tout moun ta rete ansanm avèk papa pitit yo, byen ke lavi an pa mande sa, men mwen jije ou, ou pa gen rezon pou te kanpe sou yon liy konsa pou ou ap di Fednaelle yon seri de betiz. Byen ke menm si ou di se Fednaelle kap poste ki ap anmède w so ou menm tap rete nan ligne ou se gason ke ou ye. Fednaelle li menm sèvis mwen ap mande w silvouplè kòm yon jèn fi kòm so mwen pa konnen si w gen manman si w gen papa si w gen frè si w gen sè ki ansanm avèk ou paske mwen tout sa ke kap pase yo ou pou kont ou. Ebyen mes chers amours.